Depi jouk nan tan esklavaj, lavi ti nèg pa t janm te fasil. Gwo zotobre toujou ap chifonnen ti malere. Yo mande nou pou nou kwè, men, kwè nan kisa? Yo mande nou pou nou espere, men, espere kisa? Granparan nou te pran kannòt, riske lavi pou y al bouske lavi. Kounye a, se tou pa jenès la. Yon jenès ki lage de bra pandye. Mezanmi, prete m yon ti atansyon. Fon ti chita, kite m eksplike nou lavi Ayisyen nan lakou Brezil. Gade kòman m chita la a. Yo di m peyi etranje, se la lavi miyò chita. M fini kite tout ti jaden m, ti sa m te genyen, kite fanmi m, zanmi m, pou m vini chache lavi. Paske yo di m se la lavi miyò chita. Bon! Pa m la m deja. Paske m deja ayisyen. Gon bon zanmi m ki rele Evens. M konn misye nan Brezil lontan. Ke m tcheke misye. Li mèt on kote la jwenn la lage m. Paske li mèt on reyal afè. Ann ale mesye, nou pa fè nou konn jòj jodi a, ann ale. Ah bon, ou tou pati. Tou piti nou ye, nou bezwen jwe. Ann ale. Mwen bon pa 2 6 12 6. Ann ale mesye. Kijan m wè sa fèt? Lafimen konn met kay deyò. An fè nou konn jòj jodi a mesye. Fè m wè nou. An pasan, mesye, lè nou rete, èske dèfwa nou pa konn sonje lakay? Lakay ras. Lakay, ti zantray. Kote timoun ap woule sèk nan lari, timoun ap benyen anba lapli toutouni. Se pa ka wout nou. Mesye, ou panse ka gen 100 moun konsa w vin pale de Ayiti? Kisa k fè Ayiti a? Non Victor, m pa dakò avè w non, ou pa ka lage l konsa. Ayiti, se manman nou tout. Se sikonstans lavi a ki fè anpil nan nou oblije kite l. Ale, m pa gad kiyès ki nan pòt la. Kiyès? Pachòn. Oh. Otorite. Fanmi pa m. Gen la menm. Anfòm wi la. Bon van k voye w isi a la menm? Monchè, si se pa van pwoblèm, se van lamizè. Paske, nèg gen 3 mwa isi. Menm anyen nèg pa janm jwenn. Kòm m konnen w s on ansyen nan Brezil, chache jwenn avè w la fanmi m, pou wè si w te ka jwenn yon kote ou lage m ansanm avèk lòt 2 patnè m gen t ap fè menm jan avè m. E monchè, m ap gad sa pou ou. Monchè, mèsi. M ta swete sa. Anpil respè. Kenbe. Direktè, sa k ap bay la menm? Anfòm wi Stanley. M nan zòn nan la. Ou konnen. Ay! Bagay yo konsa yo ye fanmi, bagay konsa yo ye. Oh, dirèk! Pandan m ap bay la, monchè, m t ap reflechi depi semèn dènyè a. Sa w te pale avè m nan, pou nouvo pwojè nou pral antame a, m panse n ap bezwen nouvo ouvriye wi. M panse sa. Men pwoblèm ki vin pase, Stanley, e semèn k ap vini an, m gen pou vwayaje. Ou pral vwayaje? Ya. Konbyen tan w ap fè? M ap fè yon semèn deyò. W ap fè yon semèn deyò? Men sof ke m ap kite tout bagay nan. Ah! Dirèktè yo konn bagay yo deja. M pa bezwen eksplike w ankò, se Stanley w la k la. Nou gen dizan ansanm, ou ka ale, ou fè semèn ou tèt frèt. Vwayaje tèt frèt, san pwoblèm, kite tout bagay nan men m paske w konnen n abitye a travay la, se wòl nou e travay nou. Ya. M konte sou ou Stanley. Non, ou pa ka gen pwoblèm. M pa di w konte sou mwen menm jan a Jezi Kris non, men ou ka konte sou mwen. Konte sou mwen, n ap jere tout bagay. Ebyen, tout bagay nan men w. Alèz. Si se mwen ou mèt fè yon semèn, ou mèt fè yon mwa, ou mèt fè ennan deyò granmoun. M pap ba w manti semèn sa a, semèn TT granmoun. Semèn byen pase tonton, m pral byen pase tonton. Langyèt kò manman! Mesye gade kòman yon peyi bèl non mesye. Peyi a si tèlman bèl, li gen wout anlè, li gen wout atè, epi men wotè kay yo wi mesye. E fanm yo menm blòdè. Fanm sa yo tèlman bèl, Bondye pran sanl, li pran tanl poul kreye medam sa yo a 2 pla menl. Medam yo bèl tankou lakansyèl. Sa misye ap di la li menm? Nou vin nan yon peyi, nou poko ka travay, mete yon reyal nan pòch nou, wap bay pawòl fanm, wap bay pawòl tafya. Men si nap pase la, blan yo joure nou, nou pa konn sa yap di a. Mesye, mesye, nou sove. Pwoblèm nou fini. M gon bon nouvèl pou nou. E vre? Ki nouvèl?